Sa misye gen la menm? Mwen misye vin fè gwo nèg. Yo, ey, ey, kòman pou yo pa ba w kòb? Pa tire m non, se pa tire m. Non, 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 non. Ann al avè l, ann al avè l. Ann al avè l, ann al avè l. Depi nan machin nan deja. Leve tèt misye mwen, leve tèt misye mwen. Leve tèt misye m pale avè l. Ey, sa k pase? Non, li gentan nan machin nan deja. Lage m tire misye, monchè. Li pa ka kouri. Mwen gentan nan men deja. Ou konn sa k pase? M ap di w yon bagay. M ap di w yon bagay, pitit. Wè, m ap pale avè w. Gade, poze w, poze w. Pou m pa eklate djòl ou la. Ou tande? Dja, dja, dja. Wè misye ap fè gwo nèg. Ou tande? Ou gade, m pral mete w yon kote piti pou ban m tout bagay. Li gentan nan machin nan deja, li pa ka kouri. Banm tout bagay. Ale, ale, chofè, ale. Non, misye, ou pa la. Fè makak la. Konyon. Bòs, se sa misye fè m nan, bòs. M ta kraze misye, kòm m pa ka pa janm kontre misye nan lari ankò. Sa, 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 konyon. Sa dwa fouye men, fè m ba l tout sa k sou mwen men. Lè fini di m fè m repran valiz la atè a ba l ankò. Misye nèg ki frekan anpil wi men. Tann Dezi vin la, m ap pale a Dezi fò m, fò m. Fò m met barikad pou misye, misye pa ka fouye m. E jwa si m pa ka tout machandiz la, misye pran tout nan men m. Konyon. Dat m ap tann Dezi la tou, misye poko ka rive menm. Epi lè m ap byen swiv, gen tout nèg yo trèt mwen. M pa gen kontwòl ti m pa gen kontwòl, m pa gen kontwòl. M pa gen kontwòl Dieudonné. Tout nèg yo trèt mwen. Yo, ou konn sa k pase? Kite m pale ak misye. Pale ak misye. Wè piti, nou pral desann la. Wè depi w fè moun pou nou, Djo, m ap eklate sèvèl tèt ou n ale. Ou tande? N ap fè l yon fwa. Tande? M ap tou fè l avè w yon fwa, frè m. Wè n ap desann la tankou 5 zanmi. Pa gen pil pale anpil non, n ap fè l yon fwa. N ap desann la tankou 5 zanmi. Epi ou radote la, frè m nan, n ap fiziye w. N ap fè l yon fwa. Yo, tann mwen, kite m desann avan, oke? M pral montre misye sa nou peze kounye a. M pral montre misye sa nou peze kounye a. Fin pale a moun nan, pa kenn tenten non. Yo, gade m nan je vit. Yo di devan, devan. Mwen kite misye avè m la. Devan. Sib manzè. Sib manzè papa. Sib la. Yo. Tèt atè bòs sa pa ka fè anyen. Sa w pi prese pase moun la papa. Yo pa jwe tankou 5 zanmi n ap mache la. Moun pa konprann nou. Misye gen la papa. E misye fè tenten la. Yo. Pa menm konn se pa nèg sa yo k voye al pran bagay la, paske m pa nan kontwòl ti kamyon, m pa janm wè misye, m ap rele misye sou telefòn m pa ka jwenn li. Tout nèg yo trèt mwen nèt, m pa menm gen kontwòl youn nan nèg yo. Sèlman Dezi m rele m jwenn li, m ap tann misye la m ka mande l pou enfòmasyon de nèg sa yo. Oh, tòg la, sa w gen w sonm konsa, papa? M wè w tris wi, sa k cho? Sa ka fèt wi, bòs la. Sa k gen la? Sa k pase menm? M pa gen kontwòl ou menm non. M wè w sonm, sa k pase ou menm? Di m non sa k pase nan gèn nan. Anpil bagay pou m di w frè, w pa kòman sa pa nan tèt mwen fè tèt mwen cho non papa, m gen anpil bagay pou m di w. Ki sa k pase ou menm? Tèt ou k pase menm tòg la? M pa gen kontwòl ou menm non papa. Poze, m ap di w sa k pase. M ap di w sa k pase. Pa sa k pase ou bezwen konn sa k pase. Pou sa m rele w la menm pou m ka di w sa k pase. Sa k pase ou menm? Yo m ap tann ou la wi. M gen anpil bagay pou m di w tou. Men sa k pase menm, sa k pase? M pa gen kontwòl nou menm non mesye. Di m non sa k gen nan blòk la. Ah ou konnen. Ban m di w yon bagay, ou gen lè pa sa zam sou ou frè. Non ou konnen zam nan nou pa ka ret san li. Nou pa ka ret san zam. Oh epi jodi a m te vin paske gen anpil lapolis k ap bay pwoblèm. Bon pandan m ap di w sa, gade anba sa w ap konnen. Gade pou wè. Gade pou wè. Ou wè yo anba a? Vire bò sa w konnen a w ap wè yo tou. Vire bò goch la. Ata ou menm nan kidnape. Yo! Konn sa k pase piti? Poze men, poze men. Ou pral ban nou tout, tout, tout sa k genyen nèt, tout sa k genyen nèt. Ou èske ou vle mouri? Lè piti a fin vann nou bras yo, sa n ap fè? N ap tiye misye ou n ap ba chans n ap voye l ale? Pa gen lechwa non menn. N ap gentan panse sou sa. Ou gentan panse. Ou lach ou ye monchè. Non, n ap gentan panse sou sa. N ap veye bouda kaka a ba l menn. Kòb la avan, fò nou gen pran tout bagay yo avan. Bon sa a lechwa non. Pou nou konn sa n ap fè. N ap gentan panse sou sa. Ah monchè men ou bay twòp libète men. Poze, poze, poze. Non, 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 mwen e konsa mwen bay mwen e vap vap mwen e cho m pran wi men. Non, non, nou poze. Fò nou pran sa n ap pran avan. Ou pa konn si pa gen lòt. Ah ben ok. Li ka gen plis dèyè toujou. Pa gen pwoblèm bòs la, respè pou ou. Sa w di m asepte. Wi. Li ka vini avèk yon ti kras lakay li e poutan tout rès machandiz la ret lakay li. N ap vin, n ap bat pou nou an poze. Dakò. Yo, ou vle mouri? Non, non, mesye, m pa vle mouri, non, m pa vle mouri, non. Ah ben gade, ou konn sa k pase? Non, men, ou konn sa k pase? Wi. M pa nan kaka, m pa nan bouchèt. Non, mesye, pa tire m, non, pa tire m, non, mesye. Gade, gade. Kiyès? Nan men kiyès dil la ye? Dil la, mesye, pa konn nan men kiyès li ye, mesye. Talè ou pral konnen. Ou di misye ki nan men ki moun dil la ye, l ap vin di l pa konn nan men kiyès. Pale, pale klè, nou poze. Met misye la, met misye la, nan kwen an la. Kite l la, kite l kanpe. Yo di misye avanse la, misye ap bagay. Nan men kiyès dil la ye, papa? Dil la, nan men Tògman. Nan men? Nan men Tògman. Kiyès? Nan men Tògman. Ou pa pran manti sou misye? Tògman, Tògman. Nan men Tògman. Kiyès? Kiyès ki te mare figi l la? Kiyès ki te mare figi l la? Tògman. Tògman ki te mare figi l la? Tògman? Kiyès ki Tògman nan men? Kiyès misye di? Tògman, sa ki te mare figi l la. Talè, nou pral pale avè l dousman. Ok, ok, talè. Sa misye di la? Talè, nou pral pale avè l dousman. Serye men? Serye? Ou konn Tògman nan? M konn Tògman nan men. M konn kay misye. Talè, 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 talè. Se Tògman ki fè m bagay sa men. Poze monchè non. Misye di Tògman. Non, m konn Tògman nan. Non, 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 yo. Poze piti. Nou pral pale avè l dousman. Men mesye, men m di nou m konn Tògman nan. Misye ban nou youn, l ap ban nou lòt. Pase genyen toujou. Wi, wi, gen nèg. Ban m kòd la. Ban m kòd la. Al deyò a la, w ap wè yon echèl, pran l vin avè l pou mwen. Al mare misye. Talè, talè. N ap mare w, kisa misye ap di la? Non, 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 nou p ap goumen avè l paske l gentan di nou nan mitan. Ah, men fò l ban m rès yo, papa. Fò l ban m rès yo. Fè m, ey, pwente sou misye pou mwen. Vire men w, papa. Vire men w rapid. Sa ap radote. Avè tòg, tòg, man. Misye poze, poze la, poze la. Kanpe, kanpe. Tòg, man, ap kaka, tòg, man, sesi, tòg, man, sela. M pa konn ki mèt de tòg. Ou pa di misye tòg pa reyiste ankò? Hein? Mesye la pa la. Vini, papa, avanse la. Kanpe la, met misye la. Avanse la. Vire, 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 vire. Misye, misye vire. Misye ban plis kou, misye ban plis kou. Non, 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 non. Nou pral pale avè l dousman. Misye ap fè kaka. Fout misye la. Epi li pral ban nou tout sa k pase. Li pral ban nou rès lòt yo. Avan l plen de tèt. Li la. Kite pye misye. Poze w, poze w, mwen k ap mare misye. Dja pa mare misye ankò. Pa mare misye ankò, Dja. Ap ap di, bòs la, poze w tande. Legrand, di w pa mare l ankò. Ou pa mare l, e misye k ban m plis kou. Fèmen pye w pou mwen, frè m. Fèmen, fèmen pye w. Pa fèmen pye w, gade misye. Fèmen pye w. Misye pa tande men. Ap fè makak. Non, nèg sa yo, wè nèg di sa yo lè w pran yo. E sa, e sabote yo, sabote yo. Ah, bòs la prepare nou wi. Sonje ti bòy la gen anpil bon bagay pou vann li. N ap fon jan pou n achte yo menn. Paske nou bezwen kay, nou ka pi bon ke jan nou ye a toujou bòs la. Sa w wè, kòman n ap jere sa menm? Ah, Pa gen cho non. Se sa pou nou fè. Bèl panse ou met nan tèt mwen la wi. N ap pran jan nou jwenn li an. Bagay metal sou metal wi, bagay anyen deyò a non bòs. Tout se bagay bras yo ye. Ou konnen, fò nou chache lavi a tout bò. Vire bò goch la. Oh, sa k pase la? A poze, pa fè tèt cho. Yo, ou wè sa, mèt tout sa vini kounya. Ou ka ban m kout tiga? Tiga? Wi, ou m ta pral mande pou li depi avan. Pa fè tèt cho, mafya, met de men lòt bò, pa gade m nan je frè. Depi avan yè m ap chache tiga m pa ka wè l. Depi avan yè ou menm m ap mande pou li. Ou pral mande pou li? M pase lakay li, m mande madanm li pou li, madanm li di m gen 3 semèn deyò l pa wè l. E rasta sa nou te voye al fouye m avan yè a? Kiyès? Tògman, ou konnen m ap ka trèt ou menn. Sa w ap fè konsa menm? Ou pa janm ka trèt mwen? Pa fè bagay an tèt cho. E ki sa m te voye al fouye m nan? Pa fè bagay an tèt cho. Èske w panse m ap ka trèt ou? Èske w met nan tèt ou m ap ka trèt ou? Yo, ou kwè nan sa w di a? Non, mwen m p ap ka trèt ou. Leve tèt ou, ban m tiga frè. M ap frape misye. E nan bagay sa l achte tout rad sa yo. Pa nan sa ap radote. Ey, ey, ou wè bagay sa? Kòmanse chache yon kouto moun, m pral koupe tout. Talè n ap, talè, a moso boutèy, a moso boutèy n ap etire yo. Ey, ou gentan di nou di la nan men Tògman e lòt moun nan, ban mwen rapid. Bay, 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 nèg ki ta vòlò, nèg ki ta papòt la. Dezi nan papòt la menm. Apre Dezi pa gen ankò? Yon lòt ti bagay, mwen pa rekonèt. Sa k Dezi a? Pa rekonèt li? Sa k Dezi a? Nou ka fè nou jwenn Dezi a. Ok. Misye ap ban m rès yo talè, ann nou pran lari. Kouche tèt ou la, papa, kouche tèt ou la. Kouche tèt ou la, ou pa tande men. Se misye la, se misye la. Ou souke kò la men n ap. N ale, n ale. N ale, nou kite tenten. Lady, kite misye la. Kite li, wè sa dja. Kite la. Kite misye an kout pwen. Ya, ou mèt kite misye la. Misye, wè tout. M andòmi misye la. Tout tan m pa vini, li pa ka leve. N ale. N ale. Wè sa, n ale. M pa prale san m pa tiye misye non. Non, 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 talè. E misye k pou ban nou rès yo. E ou wè lòt piti, li ban nou non yo, men li poko ban nou kote nèg yo rete. Si nou tiye misye li p ap bon non, poutèt anpil nan nèg yo, anpil nan nèg yo gen k mare figi yo, gen k ret nan papòt la. Ou konn sa k pase? Si nou tiye misye li p ap bon. Ou konn sa k pase? Kite l la toujou. Èske ou p ap trayi? Non. Ou p ap blo? Non, monchè. Ou wè w rele m. M pa ka travay. E ou k ap fè m jwenn bagay yo, e ou k ap fè m jwenn bagay yo. Ou wè w rele m pa ret sou ou. E misye k ban m plis kou, e misye k ban m plis kou. Kite misye, kite misye. Ou wè w rele m. M pa ret sou ou. An granmoun. Ou konn sa k pase? M pral pran lari a la. Rete, rete avèk misye la. Manch ou nan men w. Ok? N ale, n ale. M pa ka ale san m pa plenn de. Non, non, non. N ale bòs la. Ok, Lady? N ale. Yo! Non mwen m ap jere misye la, depi misye fè kaka nèg ap wè l. Rapid menn. Gade. Wè depi li fè kaka. Li menm k ap wè l. Ok. Fè kaka. Kaka pa may tande bòd. Se k ban m plis kou lakay la. Papa misye menn, ki ou fè konn kay mwen menn? Sa k mennen w lakay mwen menn? Papa la misye, misye pa vle pale menn. Pale non papa. Tòg la. Tòg la? Tòg la k mennen w lakay la? Men kot misye konn avè w menn? Mwen konnen nou nan lari a, nou rankontre. Nou rankontre. Mwen di l la. Pa gen pwoblèm. Menm jan l te mennen w lan, mwen konsa, konsa w ap mennen m tou. Tèt ou ban m ti ga frè. Non m pa konnen. Poutèt m pase lakay li madanm li di m li pa la. Pa gen pwoblèm. Mwen m pap ka trèt. Sa k genyen menm? Sa k genyen? E sa w panse m ap ka trèt ou? Sa w ap fè konsa menm? Sa e pou ou l ye. Mafya pa trèt mafya, depi w trèt mwen e mò l ye. Non ou konnen m pap ka trèt ou a monchè. Ou pa konnen kolòn mwen? Sa w ap fè konsa monchè? Avè mwen gon piti brase, men sa pri frè apre fin brase m ap rele nou m pa ka jwenn nou. Se mafya m ap rele nou youn m pa ka jwenn nou, m rele w m pa ka jwenn, m rele Tiga m pa ka jwenn nou. Apre sa m vin jwenn nou m pa ka jwenn ni Tiga ni Dieudonné. Nèg yo genlè trèt mwen frè. Sa brase m te gon valiz nan men m misye pran valiz la kareman. E ki nèg sa ou pa konn nèg la ou pa konn misye, premyè fwa m wè misye. Ou sipoze fè foto misye pou nan nan misye monchè bon ou konnen nou pa pran M pa fye, m pa fye nèg yo. Non men ou konnen m pap ka trèt ou tòg la. Bon m pa gen konnen lòt nèg yo nou pral mache nou pral vann lòt machandiz la, pa gen machandiz nan men ankò nou pral vann yo. Ok? Men ki lòt bò? Nou pap pran anpil tan pou n al vann lòt machandiz la, n ap bon. M ap gentan ba w kòl nan telefòn m ap di w jan l pral brase. Men pa gen pwoblèm. Ya. Men jès sa w fè a m pa dakò. Non e pa sa m ap fè, mafya pa trèt mafya, depi w trèt mwen e mò l ye. Bon m ap rele nou m pa ka jwenn nou. Ou konnen m pap fè bagay konsa, men sa w ap fè konsa, pa fè bagay an tèt cho frè. Pa gen pwoblèm, ou wè m fè w konfyans. Kòm m pa gen kontwòl lòt nèg yo, m fè w konfyans. N ap remèt rès bagay yo. Men pa gen pwoblèm. Dakò? Pa gen pwoblèm. Nou pral brase yo rapid. Ya. Pa gen cho non. Si w trèt mwen, m ap tire w paske ou wè jodi a m ba w chans. Pa gen sa ankò. Chak fwa m di w m pa gen zam sou mwen, m pa gen zam, m pa janm mache san sa. Ok? Ou wè ke w ap sote? Non, pa bezwen pè. Pa gen pwoblèm. Li la, m pa, nèg pa janm trayi m, depi w trèt mwen e mò l ye. Kòm misye di pa konn anyen, jan m wè misye a, l pa konn anyen vre. M ap veye lòt nèg yo, m ap kraze tèt yo depi m kwaze a youn ladan yo. Sitou pou Ti Ga, m pa janm wè misye. M pa janm wè misye. Poze m la, m poze m la plat. Bagay sa tra, sa m panse bagay sa m santi m ka kraze nèg yo. Pase yo trèt mwen, m ap chache yo m pa wè yo. M rele Ti Ga m pa ka jwenn li. Depi m kwaze a youn nan nèg yo m tou fè tèt yo. Kiyès ou rele a? Ou menm. Bonswa. Jan ou ye? M anfòm. Anfòm? Vwala. La devan la m prale. Gen bèl telefòn wi. Ebyen ou konnen pou m di sa m ak mennaj mwen. Men kote ou prale a lwen. La. Gade sa. Gade. Pa fè bri non. Fè m te. Ok, ok. Oh, apa l kanpe l vre? E sa m konnen, m konn misye pa ka pa kanpe bòs la. Oh, oh. Apa l rale zam? Ok cheri, m sou ou piti. Tèt frèt. Ou oblije mete sou ou. Pa t konnen. Ou ta mete yon pantalon ki gen pòch, ou ta mache avèk yon ti kòb pou mwen, ou konnen sa. Bon m pa konn. Yo, blòdè, men anlè, men anlè papa. Ey yo, sa te pase? Sa te grenn nan bouda m te ye. Ou bliye m menn. Ou bliye m. Mwen tiye men nèg la pou ka fini. Ou wè men? Ou wè ki nèg? Anben kòm ou bliye m, anben mache papa. Gade, ou konn sa k pase? Kanpe la li. M ap fè w kou sa la. Trankil, trankil. Tande? Trankil, trankil. E depi w bouje moun yo. M ap eklate w. Ok? Tande piti. Avan sa n ap antre tout zam. Paske lè w jwenn yon mafya nan ou, ou blo l, fò w chonje sa. Ey, pe bouch ou la, ok? Twòp pale anpil, an nou antre zam yo. Trankil, poze w, ey, kanpe la. Sa m di w, apa kòman w fè pi prese pase m konsa? Avanse, fè bak. Pa prese non, chèf la. Fè bak. Wi, chèf, wi. Wi, misye. Kòm 3 zam nan lari a la. Ansanm. Trankil, trankil, ok? Epi nan mitan. Epi sa w konnen, lòt blòdè ap toujou jwenn, ap toujou jwenn parèy pou dyaloge. An fè solèy manje yo, lapli manje yo. Ya, met zam anndan, met zam anndan. Mache. Kòm 3 zanmi nan lari a la. Sa misye gen lap mache vit konsa? Yo pa di yo 3 zanmi kap mache ansanm papa. Tounen. Gade misye. Ala misye ap pase men nan kou tou. Gade misye. Monchè papa. Apa l pa respekte bòs. Gade misye. Kenbe w la tande papa. Yo! Yo, kote lòt patnè a? Li pati, li kite m veye l pou li. Li pati, li kite w pou veye l pou li. M veye l, l al achte yon bagay, m pa konn. Atansyon, tande. Epi, depi ou mete w met sou aksyon, epi ou toujou sou aksyon, nou a manzè le di. Hein? Kote w jwenn a manzè? Aye manch mwen. Manch ou, avèk di m manzè pou l sou aksyon. Yo, kanpe w la menm. Konn sa k pase? Aye manch mwen li frè. Ou sonje sa w te fè? Ou pa sonje m pa vre? Ou pa sonje? Yo di w si w sonje sa w te fè, w di ki sa w te fè. Li pa sonje m. Li pa sonje m, l ap vin di li pa sonje m. Talè, talè. Kanpe la, ban m mare misye. Kanpe, ban m mare misye. Mwen menm sa m te fè w. Ou pa sonje nèg ou te pran ti valiz la nan men l lan? Mwen menm. Se mwen menm sa, tande piti. Nèg ou te pran kepi l, ou te pran tout bagay la, se li menm sa. Ey, talè, talè. Ey, misye. A pa di ou pa sonje sa w te fè? A pa l ap ban m dan l, sa m mande w dan. Ban m mwen menm, papa. M mande w dan. Ou gen konpanyèl la, tande. Sa e konpanyèl ou, tande frè. Pa mare l di non. Sa misye menm ap di la? Ou pa ba li kòb ankò, ou gentan ba li kòb. Ou poko menm ban m sa m bezwen an menm w ap ouvè bouch ou nan bagay moun. Ok tande. Ey, e li k te pran ti valiz la? M pa t di w m t ap voye chèche l. Pye l, m pa konprann. Wè m ap toufe w la nèt frè m. Wè la. Wè la piti. Fout toule de nèg sa yo ansanm la. Ey! Shit! Sa k pase la menn? Kòman menm misye fè lage? Oh, m pa konnen. M pa konnen. Oh shit man! M pa konnen. Se pa mwen. Lady, Lady. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm. Kòman menm misye fè lage? M pa konnen. Poze, nou pral remare l ankò. M pa mande w dan. Misye menm eri la. M pa mande w dan. Yo, yo, piti, ban m pale. Eh, talè, si w pa pale, si bouch ou pa. Ban m touye men. Mare nèg la non. Se lage. Se pa mwen menm. Yo, m pa mande misye dan l ap Mare misye ban mwen menm. Kòman, eh, yo, ban m pale avè w. Kòman menm misye fè lage? Non m te kite Lady a la avè l. Kòman menm misye fè lage menm? Mwen te kite l fè Fin mare misye menm. M ka gaye sou nou la. Fin mare misye. Ou ka gaye sou nou? Ou genlè pa kiyès ki kanpe Fin mare misye ban mwen menm. Yo, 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 pase pran tou. E pou mwen ou pa di kote w te tande frè. Fuck man! Yo, men, tenten, ala misye ap fè gwo nèg. Yo, men. Fè bak, fè bak pou san pa benyen w. Fè bak Lady pou san pa benyen w. Shit man! Shit! Lady m di w depi m tou ban m tire misye depi maten men m ap di w ban m tire misye wa wa wa. An w ap fè fòs, sa se sa w al fè la. Kot ti valiz la? Shit, shit man. Ti valiz ou te fouye. Lady m di w ban m kote m tire misye wa wa wa. Bay li. Ou pa bay valiz la men. Epi pale cho. Talè misye misye gon pawòl li bay. Di sa w ap di a. Ki bò l ye? Anben pale, pale cho. Nan ki bò ti kay sa ye? Shit, nan ki ti kay? Misye fout yo di misye pale, misye ap pale ti kay, ti kay, ti kay kisa menm? Shit. Lady sa M ap tire l. Non, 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 misye ap voye m ap pale menn. Paske zòn nan chaje koridò. Ou mèt voye m pale shit. E nan zòn nan ou pa ka rantre konsa. Yo, paske gen anpil bandi. W ap pale ou pa pale? W ap pale ou pa pale? Ki bò, ki bò, kote ti kay la ye a, kòman la rele? Gran. Gran. Sa pase moun nan kaka menm. Gran ravin nan menm, sa ou ki gran ravin nan oubyen kòman? Ou pran plezi w pou pase nou nan kaka. Ou wè zòn sa? Zòn sa se yon zòn, si m ta voye w ou pap ka ale. Sa k fè, sa k fè. W ap ban m non zòn nan ou pap ban m non zòn nan? Ki nimewo ti kay la? 32. Gade, wè, Ki koulè kay la bay? Ki koulè kay la? Wè sa e menm nèg, menm tip nèg ki vòt vil yo tande. Nan 32 ou di? Ok, nou prale, nou prale. Wè zòn sa, wè zòn sa, wè zòn sa. Piti. Se ko nou ye. Ou pa nan zòn sa. Mwen m ap antre. Mwen menm, e mwen k grenn nan mouda, e mwen k don tona, tande. To pa pale de Ketna Love? E mwen k don tona, tande. E w Ketna Love la? E mwen k Ketna Love. M ap voye Belinda nan jwe la. Piti, n ale. N ale. Ou wè tounen m tounen depi m pa jwenn dil la menm. M ap eklate sèvèl tèt ou. M ap bliye si se yon moun ou ye menn. N ale. Ok? Ey, yo, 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 mete w sou aksyon. Depi m tounen la menn, rapid. Mwen dat m chita map tann Don nan la li pa janm parèt. M pa renmen moun fè m chita ap tann li tout tan sa non. Depasyante mwen. Lontan m chita map tann ou la li pa janm parèt sak pase? Se pa fòt mwen non, ou konnen. Pase pa deyò a la. M te jwenn tapon. An ti bout tan. E lontan m ap tann ou la m pa janm pa m depasyante wi. Ou konnen m pa t ap fè w ret tann mwen la tou pa vre? Depi m pa t wè w la la e sigarèt mwen m ta pral rale yo freo. Ou ta pral rale yon nway? Ya. E, sa w panse? Monchè, m gen kontwòl pou ti moun nan valiz la. Ya, ou t ap esplike m sa. Misye, se sou Loupe Long nan misye ba poze l. Loupe Long bon kote m ap pase tout tan. On plan m gen pou misye, pou n al pran misye. Ou tou di l wi. M pral rive sou nan granmoun. Misye se yon nèg ki pa janm pa fouye moun. Gen plan nou pral chache pou nou wè kote l ye, ou tande? Ya. Epi, parèt n ap, parèt m pa, depi m wè l, m ap voye w devan. Ou konnen. Paske misye pa janm pa fouye moun, ou konprann? Ou konnen e grenn nan bouda m ye, monchè. Wi, lè l ap pale avè w, m ap annik pati friz li. Se sa, an granmoun. Gwo mo di la. Epi nou pral a misye. Ou kwè nan sa w di a? Bon, premye moun k ap mete l devan yo mwen menm wi. Yo pa gen chwa non. M p ap rete non. E vre. Non, e plan an senpman m te vin di w, m te vin di w sa, paske depi m gen kontwòl misye, fòk m di w sa. E lontan m ap tann ou la, pa gen pwoblèm. Mouvman cho li ye. Ou konnen mafya rèt mafya. Ya. M pa ka soti fè kote. Ya. Ya. Pa gen pwoblèm. An kontak. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout bagay ap regle. Ya. Epi, e, piti a nou te kidnape a. M ap, m pral m al lòt bò a, m fè misye pale pase direksyon l te ban nou an, li ban nou non nèg yo, li pa ban nou direksyon. Li pa ban nou direksyon. Wi, fò l ban m direksyon tou, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Ya. Mafya avèk mafya. Ya. Ok. Ou wè pou sa misye fè la? Misye gen anpil, anpil, anpil panse nan tèt li wi menn. M pa t janm panse sa non. Ou wè misye? M ap pran m avè l kanmenm. Vle pa vle m ap pran m avè l. E sa l fè a fè m pran tiz nan li wi. Kyèt mesye, kisa m ta fè? M gen pou m deklare misye m renmen l wi. Men se non lòt bagay. Paske misye vin fè m pi renmen l e m damou nèg la deja. E misye gen pawòl. M ap rive sou li. Sa m ta fè? M prale wi pou yo pa konprann mwen depi bò lari a. Sa m te di w yo? Ya, m sonje frè. Kote w wè misye kanpe a, la li ye. Ya. Sa e baz misye. E baz misye, e zòn sa la, yo di m la l toujou kanpe, men misye la. M wè l, mwen wè l. Ou konn sa k pase, tout sa m te di w yo. Se pa rate kou a non. Konnen m konn.